Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou m antre lakay nou. Non pa m se Kervens Molan. E jodi a, m gen yon ti konsèy ke m ta renmen pataje ansanm avèk yon moun. Yon moun espesyalman ki fèk soti nan yon relasyon ki kè l brize. Se pa yon bagay ki si fasil lè ke yon moun te nan yon relasyon, li separe ansanm avèk moun nan. Se pa yon bagay ki fasil. Donk, si moun nan pa t antò, oubyen moun nan pa t vle pèdi moun nan, donk sa se bagay ki vrèman douloure. Donk, ki sa konn mennen moun fè depresyon. Li konn mete moun atè nèt. Donk, relasyon santimantal se pa yon bagay moun ka jwe ansanm avèk sa. Se yon bagay pou moun pran trè o serye. Paske tout chwa, tout sa ke w pral fè, l ap prèske santre sou li menm. Donk, fò w fè trè atansyon ansanm avèk vi santimantal ou. Premye konsèy ke m ap ba yon moun ki blese santimantalman, e pa kache doulè w lan. Pa kache l kòmsi pou ou fè kòmsi sa pa anyen oubyen ou nòmal, tout bagay ok. Non, pa fè sa. Donk, si ou santi ou devaste, ou santi anndan w manje w, si ou santi kriye pou kriye, kriye. Si ou santi kòmsi se pale pou pale ansanm avèk yon zanmi, pale ansanm avèk li. Si ou santi se yon psikològ pou al wè, al wè yon psikològ. Si ou santi se yon konsèy ke w ka mande yon lòt moun ki eksperimante ke ou, mande l. Pa fè di pou montre kòmsi ou kenbe. Gason yo renmen fè sa paske yo toujou pa, gason pa janm vle moun wè feblès yo. Donk, pa bliye ke nou se imen, li toutafè nòmal si yon moun brize kè nou pou nou santi nou mal. Dezyèm bagay la, pran distans. Pran distans avèk moun sa. Ok, kòman m di pran distans avèk moun sa? Gen moun ou te gen nan vi w, malgre kòmsi w separe ansanm avèk l, ou toujou ap bat pou ap veye sa l ap fè, sa l ap regle. Donk, otomatikman, ou still rete nan liy sa, w ap blese chak jou. Paske lè w wè foto moun nan, ou ka regrèt moun nan. Otomatikman, ou te ansanm avèk yon moun, ou pa ansanm avèk yon moun ankò. Ou ka geri. Donk, li mye si w fon bloke moun sa pou yon ti tan. Sa ka rive w vin geri, ou vin wè sa pa t anyen, poukisa w t ap bay tèt ou pwoblèm nan. Ou just debloke l, ou ka toujou menm pale ansanm avèk moun nan. Men lè w fèk soti anba blesi lan, fon bloke moun sa pou yon ti tan. Foto ke w te genyen ansanm avè yo a, si w pa gen kouraj pou efase yo, sere yon kote, jis pou w pa pede tonbe ladan yo. Donk, eseye pran distans ou, paske sa vrèman enpòtan. Se si chak jou ou leve w ap panse ansanm avèk moun sa, chak ti bagay fè w panse ansanm avèk moun sa, ou p ap janm geri vrèman. Donk, pran distans ou. Twazyèm bagay la, pa lage kò w. Pa met nan tèt ou ke moun sa separe ansanm avèk ou paske ou se yon move moun. Ou di mwens pa met nan tèt ou ke moun sa abandone w paske ou pa gen yon valè ke w pote. Non, ou gen valè. Ou gen yon valè ke w pote. E sa ka rive moun sa ki separe ansanm avèk ou an, li separe ansanm avèk ou paske valè sa w pote a twò gwo pou li. Vizyon sa w gen an twò gwo pou li, li pa ka konprann li. Li twòp pou li. Donk se rezon sa ki fè ke l ale. Donk ou pa gen pou ou menm ap kriye. Okontrè, se li menm ki gen pou l ap kriye paske se li menm ki pèdi. Donk, pa tiye tèt ou pou sa. Pa tiye tèt ou. Li pa pi bèl moun ki egziste sou latè. Li pa pi bon moun ki egziste sou latè. Donk, w ap jwenn yon lòt moun ki renmen w plis. W ap jwenn yon lòt moun ki vle mache ansanm avèk ou. W ap jwenn yon lòt moun ki vle konstwi ansanm avèk ou. Moun sa p ap la pou l manipile w menm jan an. Moun sa p ap la pou li fè w kwè k anpil bagay. Pou l fè w kwè k anpil bagay ke li p ap kenbe. Non, moun sa ap renmen w pou tout bon. So, avanse. Epi tou, yon lòt bagay ankò tou si w vle geri. Donk, okipe de tèt ou. Tande mizik, fè spò, li liv, gad film, pran ti tan pou tèt ou. Manje manje w renmen an, sòti avèk lòt zanmi pou w just eseye viv lavi w andeyò de moun sa. Donk, moun sa pa, ou pa dwe bay moun sa tout valè sa ankò pou santre tout lavi w sou li. Donk, okipe tèt ou. Premye bagay lan, aprann. Aprann epi avanse. Paske nan lavi toujou, lavi a toujou ap ba nou leson. Donk se yon eksperyans ke w fè ki pa mache, ou pa gen pou ap tiye tèt ou pou sa, ou pran leson an epi ou avanse. Se yon bagay ki trè senp ke li ye, pa tiye tèt ou pou yon moun. Pa tiye tèt ou paske tèl entèl kite w, pa tiye tèt ou paske yo abandone w, pa tiye tèt ou pou sa. Paske lè lè pa w lan rive, menm moun sa ki t ap imilye w la, l gen pou l koube devan w. Lè lè pa w lan rive, menm moun sa ki t ap di w ou pa kapab la, se li menm k ap vin mande w èd. Donk, pa bay tèt ou pwoblèm, pa tiye tèt ou pou pèsòn. Ou gen yon valè ke w pote. Dakò? Avanse.